Bon, m vin fè yon live jodi a, vrèman pou m vin fè nou ekskiz. Pou m vin fè nou ekskiz. Bon, m konnen se pa moun ke m vle fè ekskiz yo, petèt se pa yo menm ki sou live la, men m ap fè nou ekskiz kanmenm paske mwen santi l nan kè m. E ke, paske pafwa, se sa, ou konn rete, w ap pale de yon bagay, epi ou panse ke ou konprann bagay lan, epi gon bagay ke w manke, gon bagay ke w pa t wè, gon bagay ki echape w. Pandan m ap pale avèk yon zanmi m maten an, avèk yon moun maten an, epi pandan m ap pale avèk li, epi m vin konprann yon bagay, m vin konprann yon fenomèn, ki se, tout tan m ap di vodou a e nan nou menm li ye, m konprann li, mwen di l, nan yon fason m di li, m konnen se verite. Men, se maten an mwen reyalize kisa sa vle di lè m ap plede di vodou a se nan nou menm. Bon, m konprann nan kontèks ab jeneyoloji nou, nan kontèks ansestral nou, m konprann sa, nan kontèks ADN nou, m konprann tout sa. Men, se maten an, pandan m ap pale avèk yon moun, epi m ap reviv sa m ap pale a. Epi pandan m ap reviv li, epi aprè lè m fin pale avèk moun nan, m al fè yon ti reflechi, epi m ap gade, m di, a bon. Epi m di, men se vrè, m vin konprann, m di, wè, yon moun vrèman vre, ki pa leve nan vodou, e lè m ap di vodou, m p ap pale moun, paske gen yon lòt bagay ankò, lè m ap di leve nan vodou, petèt moun nan nan tèt li, li panse se yon moun ki te leve kote tout lajounen se gen seremoni, epi yo t ap fè dans, m t abiye avèk rad karabela. Non, se lè m ap pale de leve nan vodou an, sa vle di m ap pale nan filozofi vodou an, prensip vodou yo, kijan yo manifeste nan vi on moun ki pratike vodou. Se sa m ap pale. Sa vle di moun sa a, tankou grann mwen, ou konprann, dans se bagay li fè sa petèt 4 fwa pa ane, bagay konsa, men li gen vi kotidyen li, ki se sa li menm ke l transmèt a mwen menm, se pa li menm sèlman non, men se de la ke tout sa ke li ye, tout prensip, tout sa ke l t ap viv, ke l vin transmèt avèk mwen menm, se sa mwen menm mwen vin konprann ki se fondamantalman sa k vodou a. Se pa, e pa dans yo ladann tou wi, men se pa sa ki fondaman. Prensip yo, se prensip ki gide kijan pou viv. E w viv chak jou. Se pa lè gen dans ou viv sèlman. Donk, ou wè se yon bagay ki gen pou wè avèk moun ou ye a vrèman vre. Paske mwen menm, mwen leve, grann mwen te gen yon restoran. Ou konprann, grann mwen te gen yon restoran Gonayiv. Bon, se te epòk ke Gonayiv se yon ti vil tou piti, ou konprann, tout moun te konn moun, bagay konsa, sa vle di, pa t gen 10 000 restoran. Te gen de grenn restoran ki te gen Gonayiv. Se te grann mwen avèk Ti Eli ki te bò kote m. Apre sa, te gen machann manje, men m ap pale w restoran kote moun ka vini, w chita, bagay konsa. E lakay grann mwen, depi m ap leve, moun ki vin manje nan restoran an, se mèt lekòl, kolonèl, prefè, e mè la, tout gwo politisyen, tout moun ki gen gwo lekòl, ou konprann? On seri de moun ki trè edike. Epi, se moun ki gen anpil pouvwa. Se politisyen, manje nou, nou voye manje nan kazèn, pou al bay kazèn manje. Ou konprann sa m di w la? Mwen menm se nan anviwònman sa ke m leve. E tout moun sa yo, restoran se yon restoran ki ouvri tout lajounen jiska, kòmanse depi a 4 è di maten, 3 è di maten, ki pral fèmen jis nan 1 è di maten. E ki moun ki ouvri restoran an, se moun k ap vin manje nan restoran. Sa vle di, se yon anbyans m ap pale w, se pa yon restoran jan w wè restoran ye jodi a. Se moun yo, se yon sòt de yon espas ke yo kreye nan kominote a, ke yo menm yo vin wè ki kapab sipòte yo nan kominote a, ki se yon moun k ap vann manje, ki konn fè manje byen, manje a bon. Epi moun sa yo, yo vin pote kole, yo vin sipòte moun sa. Epi vin kreye tout yon anbyans ke menm grann mwen, m gen enpresyon, pa t menm panse l t ap vin tout bagay sa. Kijan m fè konnen ki lè li lè pou m leve mwen menm, paske se mwen menm ki pou leve avan, pou m al fè dife, pou m al kòmanse mete dlo pou kafe, bagay konsa. Se lè m tande yon moun nan lakou a. E kijan moun sa fè antre nan lakou a? Se 3 zè di maten, li vini, kounye a la, li pral ouvri baryè a, li pral chita, lòt moun nan pral vini, yo pral kòmanse pale. Bon, se kounye a m pral konnen, o, enben, m ap pale w kliyan yo, wi. Moun ki pral vin bwè kafe a, ki pral fèt, ki pral prè nan zòn 6 zè, wi. Li la depi a 4 è di maten, wi. Li la depi a 4 è di maten, epi y ap pale. Se la mwen menm, m pral tande tout koze vodou. Bon Soli. M pral tande tout koze vodou, men tout koze vodou a, se pa nan yon optik vodou jan moun yo vin konprann vodou a. M pral konn tout sa k pral k ap pase nan sosyete a, tout sa k ap pase nan katye a, tout sa k ap pase nan kominote a. E vodou pral ladann tou, epi tout bagay sa yo m pral tande, li pral fè yon amalgam, m pral tande tout bagay ansanm. M pral tande nouvèl, m pral tande kiyès ki te mouri, m pral tande kiyès yo te, ki ou te tande yo te leve, yo te leve entèl yè swa, kiyès ki t ap pase, a, yè swa m t ap pase bò simityè a, m te wè yon bagay serye. M pral tande tout pawòl sa yo, epi tout pawòl sa yo mele ansanm. Epi tout moun sa yo tou mele ansanm. Se pa pou di w moun, e, se pa ti kokorat k ap pale, se gwo moun. Donk mwen menm, mwen leve. Mwen wè vodou avèk tout pouvwa l, tout pouvwa politik li, lè ke Duvalier, Zacharie ki te, Zacharie Delva ki te, m kwè sa, m pa konn kisa l te ye sou Duvalier, men l te, li te afilye avèk Duvalier. Lè ke yo bay Zacharie kòb pou kounye a pou fè, yo, nou gon bouyon nou konn fè, se nou menm yo konn chwazi pou fè bouyon an, pou bay tout moun manje. Lè sa yo nou bay tout moun manje gratis, nou fè manje a, tout moun nan kominote a vini manje gratis. Lè kanaval, se menm bagay. Lè rara, se menm bagay. Lè rara, w ap wè kounye a la, moun, lè bò, lè bann rara ap pase, epi bann rara ap pase, epi lè bann rara rive devan lakay mwen, kounye a bann rara pral kanpe, yo pral kanpe, epi yo pral kòmanse ap, ap chante, y ap ba yo chan, epi lè konsa grann mwen, li kache, li pa menm vle sòti menm, li kache. Epi kounye a la, e, moun rara yo menm yo pap deplase. Yo pap deplase toutan grann mwen pa sòti. Kounye a lè grann mwen vin santi apre yon 10, 15 minit, fò l sòti. Se lè sa w ap wè l chache yon, l ap chache yon mouchwa, w ap wè l mare tèt li yon mouchwa, si l te gen yon rad ki pa t bay sou li, l mete yon rad ki plis ale avèk bagay la. Ou pral wè l sòti, epi ou pral wè moun sa yo ba l ochan avan pou bann nan kontinye. Donk mwen menm se nan vodou sa m leve. Donk sa vle di, vodou a pou mwen menm nan tèt mwen, M vin ap panse maten an, m di men tout moun pa leve konsa. Tout moun pa leve konsa non. An nou, an nou pran egzanp, yon moun ki leve, ki li menm, se legliz li konnen. Depi l leve l timoun, li jwenn manman l pral legliz, li jwenn papa l pral legliz. Nan yon sans, sa se mond pa l. Li vin mond pa l. Epi se lè a m vin ap panse, m di o, m di men se sa, moun sa vrèman vre. Li kapab genyen vodou a nan li menm paske nou tout ne avèk li, men li menm li pa devlope l, se tankou m ta di w se yon moun ki fèt avèk yon talan, avèk yon don, li konn, li petèt li gen yon don pou l konn chante oubyen li gen yon don pou l ap, pou li ka jwe pyano oubyen gita, men li pa janm pran yon gita, li pa janm, li pa janm gen chans pou l al chita devan yon pyano, ou konprann, petèt se jous lè l gen, m pa konnen 50 an se lè l pral chita devan pyano, ou kapab wè kijan l pral difisil kote l te kapab yon jeni nan pyano, epi. Li ka toujou jwe pyano a wi men li pap janm sa l te sipoze ye an paske li pat gen aksè avèk pyano a lè l te timoun. Se lè l vin granmoun, li pap menm moun nan. Langaj li, fason li, konpòtman ni pa prale avèk on, dizon di on vrè pyanis. Lè m di on vrè pyanis lan, on moun k ap jwe pyano depi l timoun. Ou konprann li menm li ka jwe pyano a zye fèmen, li gon seri de enpwovizyonman li kapab fè ladann petèt, paske li vin enbi ladann, ou konprann? Avèk on moun ki pa leve nan sa. Donk m vin ap panse, m di bon, enben men se sa. M di mwen menm, menm lè m ap leve kay grann mwen an, m ap aprann tout bagay sa yo, nan tèt mwen, m pa panse kòmsi m s on moun ki ap pratike, m pa menm panse m ap pratike vodou. Poutan m t ap pratike vodou, paske m ap aprann prensip yo, mwen suiv prensip yo, m konnen pou m leve depi kòk la chante, m leve a katrè di maten, m konn sa, m konnen pou m jete kafe, m ap jete kleren, m ap jete kafe, byen ke m ap fè l paske m wè grann mwen ap fè l, men depi la, m kòmanse enbi de konesans lan, m kòmanse konprann se tradisyon m, fò m aksepte l, fò sa fè pati de mwen menm, paske grann mwen fè l, m bay grann mwen valè, si m bay grann mwen valè, grann mwen yon pakèt bagay pou mwen, tout sa l fè m bay sa valè, m fè l konfyans sou, epi se la kounye a sa pral vin, vin, vin fè mwen menm pral vin fòme moun mwen ye a, men on moun ki pa leve nan sa, si l leve vrèman vre nan se labib l ap li, se al legliz, se bagay sa yo, bon, m ka konprann vrèman vre kijan li menm Li ka menm vin panse jan yo fè l vin panse nan tèt li an, ke li menm li pa gen anyen pou l wè avèk vodou, bagay sa a se pa se pa afè pa l e ke li menm gen chwa menm pou l di bon mwen menm mwen gen chwa, ke chak moun gen chwa yo pou yo gen relijyon yo e ke mwen menm se chwa pa m. Eksepte ti pwoblèm ki vin genyen avèk pawòl sa a, se ke sa w ye a, Se menm jan m ta di w sa w ye a, se tankou m ta di w moun ki gen don pou l jwe pyano a, sa w ye a, li deja nan ou menm. Ou konprann? Donk, se yon kesyon de devlope l. E si w pa devlope l, paske se sa w ye, ou konprann, se sa w ye. Se pa sa w vle ye non, se sa w ye. Si w pa devlope l, li ratresi andedan w. Lè l ratresi andedan w, li vin ratresi tou on pakèt lòt kapasite ke w te genyen ki te vin avèk li. Paske sa w ye ofon an, li vin avèk li, li gen bagay prensipal ke l vin avèk li. Paske li vin makònen avèk misyon w. Se sa k fè yo tou, yo voye w konsa, yo voye w tankou m ta di w avèk tout founiti klasik ou, ke w ap bezwen nan mond sa a, nan enkanasyon sa a, pou w kapab ranpli misyon w. Ou konprann? Ki pral fè ou menm de on moun ki pral trè inik de tout lòt moun. Donk, lè ke ou ratresi sa w ye a, ou ka adopte yon lòt bagay wi, men kòm li pa chita sou sa w ye a, li vin fè w piti, li vin fè w piti, li vin fragmante w tou. Li fragmante w, li fragmante lespri w tou. Li fragmante lespri w, epi li vin ba w on moun, tankou m ta di w se on moun lakay ou, an nou di lakay ou, ou gen tout engredyan yo pou te fè yon manje. Ou konprann? Ou ale, ou pral fè yon bon bouyon. Ou ale ou achte tout engredyan yo. Ou achte viv, ou achte vyann, ou achte sirik, ou achte kawòt, ou achte tout bagay pou fè bouyon an. Tout bagay yo la. Tout bagay yo la. Mèsi. Tout bagay yo la. On sèl bagay, lè w fin ranmase tout bagay yo, ou pa konn kijan pou fè manje a. Ou pa konn fè manje, ou pa konn fè bouyon. Ou pa konn kijan pou di konsa w ap, men sa m ap fè, m ap pran engredyan sa yo, m ap mete. Ou pa konn kijan pou fè bouyon. Sa vle di, ou vin gen yon pakèt bagay lakay ou, ou al lekòl, ou aprann, ou konprann, ou ka pale de yon bagay, men ou toujou gen yon fragmantasyon lakay ou. Lespri w tèlman fragmante, se sa k fè kèlkeswa konesans ou genyen nan kèlkeswa domèn ke w gen konesans sa a, w ap wè moun nan, li pa ka devwale l ofon, li pa ka tout li menm. Epi lè l eseye fè sa, li toujou fè fo pa. Li pral fè fo pa. Paske gon bagay li pa konnen. Gon bagay li te sipoze konnen ki te sipoze chita sou sa l ye a. Paske kèlkeswa sa w aprann li sipoze chita sou yon bagay. L al ranmase bagay wi men bagay yo pa ka chita nan li menm paske li pa ka aksepte moun li ye a. Donk, m vin ap panse m di bon se sa ki pase, moun sa yo ki te leve legliz, ki pa t leve menm jan avèk mwen, k ap tande prefè entèl k ap pale, ki ap tande kolonèl entèl k ap pale, paske mwen menm jan m vin konprann vodou a, jan m vin aprann li an, li tou ankadre l pou mwen, li ankadre l nan yon sans sosyal ke mwen menm m pa ka wont de vodou, m pa ka wont de vodou. E menm lè m ta vin wè tout moun ap kalonnen vodou wòch, m pa kapab fè sa mwen menm. Paske mwen menm, m gon bagay mwen te wè, m gon eksperyans m te fè avèk moun sa yo ke m ap pale w yo la, ke m te konnen yo trè byen. Sa m pa ka retire l nan lespri m, m pa ka retire imaj sa nan mwen menm. Menm si w ta tande tout bagay, tout moun ap di, a mwen menm m pa nan bagay vodou sa se bagay dyab li ye. Men sa mwen menm mwen te viv lan li pa t dyab. E m konnen li egziste. Menm si l egziste nan yon ti minimòm moun, men li egziste. E lefè ke m konnen l egziste, m konnen moun sa yo, se sa yo te pratike, se sa yo te ye. Paske m te wè moun sa yo byen. M te wè moun sa yo ap fè lekòl, mwen di w. M te wè moun sa yo kolonèl, m te wè moun sa yo prefè. Donk m te wè kapasite, ki sa k vodou a, m te wè kijan vodou a, kijan sosyalman li mache nan yon sosyete, epi moun nan rete moun li ye a, enbi de sa li kwè ladann nan, sa ki li li ye a, epi li kontinye fonksyone, epi li fè tout bagay, okontrè li menm fè bagay ki pli ekstraòdinè menm. Se sa mwen menm mwen te wè. Donk, èske m kapab ba yon moun eksperyans sa a? Non, m pa kapab. Fò moun nan vrèman vre, fò l te fèt ladan l, fò l te fèt ladan l, fò l te leve ladan l kòm timoun. Paske se pa yon klas yo te ban mwen. Se jis la m te la, epi m ap gade, m ap tande, m ap aprann, epi m pa t menm konnen m ap aprann menm, nan yon sans, epi se sa l te ye. Donk, se la ou vin wè, se pi gwo tò yo te kapab fè w. Lè ke yo pa t kite w leve pou te moun ou te sipoze ye a. Lè ke legliz te vin enpoze l nan sosyete a. E pandan m ap di w sa, menm mwen menm mwen viktim de sa. Se menm talè m ap panse de sa. M di men menm mwen menm mwen viktim de sa. Kijan m viktim de sa? Mwen viktim de sa paske, byen ke grann mwen se te gwo vodouyizant, kòm mwen di w gwo komèsant, bagay konsa, tout moun sa yo m di w k ap vini, mèt lekòl yo, menm mèt lekòl kote m t al lekòl, konn vin manje nan restoran. Men kanmenm mwen viktim de sa paske m te lekòl, kote lekòl la dikte fò m vin legliz chak dimanch. E grann mwen, li pa t konn di m pa al legliz, men li te fè de, li m pa kwè, m pa konn si li te fè sa konsyamman ou enkonsyamman. Men, Paske li menm, grann mwen se yon moun ki te trè egzijant sou afè komès li, sou afè timoun, se afè komès li ki vin avan. Donk, li, fò m gon seri de bagay pou m te fè, m gon seri de responsablite fò m fè yo avan m al legliz. Sa vle di, si m pa gentan fè yo, m pa pral legliz. Sa vle di, vin al legliz lan, vin vrèman yon responsablite ki vin chita sou mwen menm kòm timoun pou m al legliz avèk lekòl la. Wi, m ap pale w, m p ap pale w al legliz pou kont mwen. Vin yon responsablite ki vin chita sou mwen kòm timoun, pa egzanp, si m vle gen bon nòt, bagay konsa, m pa vle gen pwoblèm avèk lekòl la, mwen oblije fè tout sa m gen pou m fè pou m kapab al legliz la, si m te lekòl kay mè tou, pou m kapab al legliz lan, byenke se pa t grann mwen non ki te mete m lekòl kay mè, se te yon manman adoptif mwen, men li te kite m lekòl kay mè a. Epi, kounye a la, pou m kapab al ale. Men, m vin ap panse, kounye a, m di, men kanmenm, sa se te yon enpozisyon. Se te yon enpozisyon l te ye. M ap gade, m di, men kanmenm, se la a m ap vin moutre w, byenke mwen menm, m te konn al legliz, men lefè ke vodou a li menm, li pwisan. Wè, vodou a pwisan, lè ke se sa ki pral fòme moun nan. Moun nan pral chita nan li, nan li menm. Moun sa a, menm si gen lòt bagay k ap pase bò kote l, li ka mete men ladan yo, men yo p ap ebranle l. Paske li chita nan li menm deja. Sa, m gen enpresyon, bon, se bagay sikoloji pale de li menm, gon laj ke w rive, gon laj ke w rive, si w pa fè sa, bon, w ap fouti. Men gon laj, tankou yon timoun avan dizan, se sa, e laj sa m te gen, yon timoun avan dizan ki gentan enbi nan tout bagay sa yo, ou gen dwa al legliz, men legliz p ap ebranle w. Li pa ka retire sa k nan ou an, ni l pa ka vin sekwe l tou. Paske ou byen chita, ou sou yon baz solid la. Ou konprann? Paske m ap pale, m esplike w moun yo, ou konprann? Men, m ap panse maten an, m t ap pale avèk yon moun. Mwen di l konsa, bon, grann mwen te gen yon restoran. E mwen menm, lè m ap pale de vodou, e m p ap pale an tèm de pi gwo vodouyizan, m pa yon manbo, m pa fè leson pou moun, m pa janm, m pa fè bagay konsa, ou konprann? Men, kòm mwen di ou, sa k prensip yo, se yo menm mwen konprann. E pafwa m vin, se sa k vin, nou vin pèdi nan vodou a. Nou vin pèdi moun ki konnen, ki te viv sa k te rele vodou a, vrè prensip vodou a. An deyò de dans, de seremoni, de tout bagay sa yo. Bagay sa yo te bèl tou, m te konn renmen dans yo, m te konn renmen seremoni yo, m te konn al ladan yo. Men, nan sa m konnen nan vi kotidyen m nan, se li menm ki vin rete lakay mwen, ki fè m menm k ap retounen nan vodou an pou m pale de li. Grann mwen, kòm mwen di w, se te, li te sèvi lwa. Papa m se te yon ougan, manman m te sèvi lwa, tout fanmi m te sèvi lwa. Matant mwen, nou tout te sèvi lwa. Ou konprann? Epi, grann mwen gen restoran. Men, nou te gen moun ki te rete nan zòn yo. Oke? Nou te gen yon madanm ki te rete sou kote a menm. Madanm sa a, li menm, li genlè te kretyen. Bon, m ap sonje, èske m te janm wè al legliz, m pa konnen. Men yo te gen yon konsepsyon ke grann mwen se te yon lougawou l te ye. E ke kounye a la, lè m timoun, se sa mwen konn ap tande. Grann mwen se lougawou. Wi, grann mwen se lougawou. Lè m pral lekòl, lè timoun ap rankontre mwen, lè m lekòl, m te briye, m te trè briyan lekòl, lè m ap fè bèl nòt lekòl, m premyè, se paske grann mwen se lougawou. Li di sa, grann mwen monte liv pou mwen, se sa k fè mwen premyè, se bagay konsa. Se sa bagay sa m te konn tande, se nan sa mwen leve, nan ben sa. Men, lè m gade, mwen wè ke, m vin wè ofon, menm kòm yon timoun, m vin wè ofon, bagay la se yon jalouzi l ye. Se biza ke jodi a, nou wè kretyen k ap pale, yo di vodouyizan yo jalou de moun, depi yon moun gon bagay, vodouyizan jalou, yo fè moun mal paske moun gen bagay. Pandansetan mwen menm sa m te sibi an se te le ranvè. Paske mwen menm nan epòk mwen an, moun vodouyizan se moun yo kòm di w se gwo moun. Mwen di w grann mwen se te gwo komèsant, li gen restoran l, se pa moun yo k ap mache avèk kwi yo pou mande moun, pou lonje ba yo. Se moun yo, se yo k kreye vi yo. Ou konprann? Yo kreye, yo itilize enèji pou kreye e vi yo. Men, menm moun sa yo k ap rele grann mwen lougawou yo, lè pitit yo grangou, ki kote yo vin manje? Se lakay mwen. E lè yo vini, m wè grann mwen ba yo manje. E lè grann mwen ba yo manje, y al lakay yo, yo manje, manman yo wè yo vin manje lakay nou. Yo wè ke se lakay nou manje a te soti. Epi pa gen pwoblèm. Men, lelandmen, pral gon pawòl anpil, pral gon joure ankò. Se pa ke grann mwen te konn reponn moun sa yo non plis. Pral gon pawòl anpil, moun sa pral rele grann mwen ankò lougawou. Paske se konsa, m pa konn si nou sonje bagay sa yo. Kòmsi moun nan, li leve, li kòmanse pale anpil. Tankou l ap pale a yon moun, l ap voye pwen, l ap pale a yon moun. Wi, yo se konsa yo ye, mwen menm e pa konsa y ap fè m. Epi talè ou pral wè l ap pran dlo, pandan l ap bale, li pral pran dlo, l ap voye dlo, l ap fè yon seri de jès. Se konsa moun Ayiti te konn joure. Se pa, e pa sèlman nan langaj. Grann mwen pa janm joure avèk moun li menm. Li pa janm reponn moun nan. Ou konprann? Men moun sa yo, m te konn wè ki te toujou ap voye pwen epi ap fè jès bagay konsa. Men kou midi rive, timoun nan vini avèk asyèt li, yo vin chache manje. Epi grann mwen ba yo manje. Men, m ap, timoun m ap gade bagay sa, m di, men se yon bagay ki biza. Se la m vin ap fè yon seri de analiz, m di, enben, moun yo pa kwè vrèman vre ke grann mwen se lougawou. Paske si yo te kwè grann mwen te lougawou, yo pa ta ka voye pitit yo vin manje laba. Yo, timoun nan vin chache manje a, yo ba l manje a, yo kite l manje, epi menm yo menm yo konn manje nan manje a. M di, men se yon bagay ki vrè, se yon bagay kòmsi ki nan tèt yo, epi yo jis ap di, oubyen se yon maladi, m pa konprann. Donk, se depi la a m pral wè ipokrizi ki lakay nan sosyete nou an. Sa vle di, moun nan li nan yon sitiyasyon kote li pa ka bay tèt li manje. Li nan yon sitiyasyon. Epi kounye a la pou l degaje l, pou l bagay, l ap fè l ap fè nenpòt bagay. Men an menm tan, lè bwa a mare, li di pitit li, enben al kot moun sa yo, y ap ba w manje. O se marenn ou. M kwè grann mwen te marenn a yon epòk, yonn nan timoun yo, se relasyon sa a, kounye a al jwenn marenn ou, men konsa, lè konsa lè l vini, l vin avèk tout lòt batanklan, lòt sè avèk frè l yo, yo vin chache manje. Epi grann mwen ba yo manje. M vin wè bon, enben yo pa kwè grann mwen se lougawou vrèman vre. Yo pa kwè se lougawou. Se depi la, kounye a la, mwen menm m vin wè ke vodou a, kòm timoun, m vin wè vodou a se yon bagay, e fò batay pou li. E non sèlman fò batay pou li, depi w asime li vrèman vre, ou otomatikman ou vin yon militan. Fò w oblije yon militan, paske se yon bagay ke tout sosyete a pral lonje dwèt sou li. Yo pral lonje dwèt sou ou, yo pral rele w lougawou, yo pral rele w sesi, yo pral rele w sela paske w ap sèvi lwa, paske w gen mouchwa wouj nan tèt ou. Donk otomatikman, pou w asime w, ou otomatikman fò w vin yon militan. Se sa k fè jodi a, lè m wè moun k ap pale de vodou, moun ki di yo se vodouyizan, bagay konsa, epi m wè yo pa yon militan, m wè, m di bon m pa konprann, m pa konn ki vodou y ap pale, paske mwen menm vodou m te konnen an, depi m te konnen l, fò w te yon militan, fò w te kanpe dwat, fò w te dakò ke moun pral lonje dwèt sou ou, ke moun pral di tout kalite pawòl sou ou, epi pou w rete djanm. Ou konprann? Donk, se nan sans sa a, lè m vin ap panse avèk kretyen yo, m di bon, se nòmal, se nòmal wi ke yo menm, yo nan eta yo ye a, ke yo menm vin panse ke se nòmal pou yo jan yo ye a. E se la a ou vin wè kijan ke te toujou gen yon plan pou te dekonstwi Ayisyen an. Fò yo te dekonstwi Ayisyen an. E blan an li menm, li te genyen yon plan etap pa etap, kijan l pral dekonstwi sa k rele Ayisyen an. Ou konprann? Li fè l etap pa etap. Pa egzanp, jenerasyon grann mwen an, li te kanpe anfas legliz. Li kanpe anfas legliz, li pa goumen a legliz non, li reziste. Sa vle di, li menm li pa al legliz, grann mwen pa janm al legliz. Li pa al legliz, men l kite pitit li al legliz, paske lekòl di fò pitit li al legliz. Lekòl di fò pitit li batize, lekòl di fò pitit li kominye. Li kite sa fèt. Men li menm li rete nan moun li ye a. Li eseye pase tout konesans sa a ban mwen pandan m pral legliz, pandan m pral kominye, pandan m pral lekòl, pandan, li pase l ban mwen kanmenm. E se te yon chans mwen te genyen, se pa t manman m ki te elve m. Si se manman m ki te elve m, m t ap jwenn mwens toujou. Men kòm se grann mwen, epi kòm se Gonayiv mwen te ye, donk mwen jwenn plis. Se sa k fè mwen m vin wè m se yon moun ki chansez nan yon sans. Wè? Lòt jenerasyon ki pral vini an, ki se mwen menm, p ap gen menm chans pou yo viv menm jan avèk grann mwen. Paske lekòl avèk legliz pral fè yon travay nan sèvo moun sa yo. Tankou nan sèvo pa m, jenerasyon pa m nan. Li, byen ke m te wè tout bagay sa yo, mwen asime yo wi, men lekòl avèk legliz pral fè yon lòt travay nan sèvo m. Li pral fè m wè ke wi, bagay sa yo la, wi, men bagay sa yo primitif nan yon sans. Yo pa modèn. Ou konprann? Yo pa modèn. Gon modènite ki manke nan bagay sa ki fè ke ou pa ka aksepte l e alalong. Men lè m te timoun, m oke wi. Kounye a l pral fè m konnen si m vle yon moun tout bon pou m mache nan mond lan avèk tèt mwen wot, bagay konsa, fò m evolye. Evolisyon an pral di, evolisyon an vin egal, fò m rejte sa m ye a pou m ranmase yon lòt bagay. Se sa k evolisyon an. M pa ka evolye nan sa m ye a non. Pou m evolye, fò m jete sa m ye a. Epi pou m ranmase yon lòt bagay. Se konsa l pral, li vin mete l lakay mwen. Li pase nan lekòl, li pase nan legliz, li pase nan sosyete a, ke se sa ki evolisyon. Se sa k fè kounye a la, Non sèlman m pral pati bonè, depi a 15 an, yo pral egzile mwen, m pral nan lòt peyi. Lè m vin nan lòt peyi an, li otomatikman, kèlkeswa moun, kèlkeswa kote w soti, depi w rive nan lòt peyi, pou w adapte w avèk peyi kote w rive a. Bon, si w te deja, ou gen yon pwoblèm ke w panse pou w evolye fò w yon lòt moun, plis ou vini nan yon peyi kounye a la, otomatikman fò w adopte w pou w kapab siviv, ou kapab wè kijan de bagay sa yo, de fòs sa yo vin kont ou. De fòs sa yo vin kont ou, e si ou pa t gen yon baz solid, tankou mwen menm mwen te gen yon baz solid, sa vle di bonè, epi avèk moun ki t moun mwen te wè ki te konn pratike vodou yo, avèk vodou sosyalman sa m wè l te konn fè. Donk mwen menm, se sa se sa ki vin retounen m, lè m vin pèdi sou wout mwen, se sa ki pral retounen m, m pral kòmanse fè bak, m pral kòmanse ap chache pou m wè kisa m te kisa m te mete nan malèt mwen, kisa kisa m gen la a, lè m vin nan yon kriz egzistansyèl, m pral chache kisa m te gen la a ke ki kapab ede m pou m retwouve moun mwen ye a. Se la a, lè m al nan malèt la, mwen jwenn, mwen jwenn, e, e, mwen jwenn, mwen jwenn Ton Fènan. Ou konprann? Mwen jwenn Ton Fènan. Mwen jwenn Madan Matild. Mwen jwenn Chenn. Mwen jwenn, e, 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 Ton Wouso. Mwen jwenn, ki se tout moun sa yo ki te yon seri de gwo moun Gonayiv. Epi, ki te trè fyè ke yo te vodouyizan, ki te trè fyè pou yo mache avèk mouchwa wouj yo. E moun sa yo, se pa t ti moun yo te ye, se te gwo gwo moun yo te ye. Pou m ba w egzanp, grann mwen, menm moun mwen di w, m ap ba w prensip vodou a la wi, grann mwen ki se menm moun mwen di w ki bay timoun yo manje gratis la, gen yon lè, ou konnen restoran li sou wout prensipal Gonayiv lan, Dekawo, epi nou tou prè stasyon, kot, stasyon vwa, machin, lè machin pral Pòtoprens, machin ki pral Okap, bagay konsa.